Hi guys, kòman nou ye? M ap di nou ankò byenveni sou YouTube channel mwen an. Kòm nou ka wè la, mwen nan kwizin nan, men m pa pral fè manje. Si n vle kontinye gade kisa m pral fè, rete branche. Ok, jodi a mwen la, mwen sot fè spò, se pou m ka di nou, pou m ka montre nou de twa aktivite ke mwen fè pandan karantèn nan, pandan ke mwen anndan lakay mwen. Kounye a la, mwen sot fè spò, m pa filme pati sa yo, men mwen ka fè yon lòt videyo pou montre nou ki tip de mouvman an kay nou, menm lè nou pa gen okenn materyèl spòtif, but nou ka toujou fè de twa mouvman a men nou, nou ka fè squat, nou ka fè abs, nou ka fè jump, so tout bagay sa yo ke nou ka fè. Mwen sot fè spò, epi kounye a la, m poko benyen. Avan m benyen, mwen pral aplike yon mask sou vizaj mwen. Mwen te vle filme l ansanm avè nou, la mwen gen oatmeal, ki se avwàn. Mwen pral fè yon mask ansanm avèk avwàn. Epi egg, ze. Mwen gen ze. Poukisa mwen chwazi fè mask sa? Se paske mwen gen yon po ki vrèman sèch. Nou ka wè la. Po m vrèman sèch. Si nou wè m toujou ap pale ke m toujou ap niche lèv mwen, se paske bouch mwen toujou ap blanch, koud mwen, nou ka wè koud mwen, men m, tout pati nan kò m, tout po m nèt, m vrèman, po m vrèman sèch. So, avwàn sa, l ap ede w pou l idrate po w, l ap ede, avwàn nan ka ede w ansanm avèk egzema, pou moun konnen egzema, ou ka gen egzema sou po, pou moun ki gen po sèch, epi pou akne, moun ki gen bouton nan vizaj yo, sètadi ke moun ki gen bouton nan vizaj yo, pou l ap eklèsi po w tou, epi l ap ede w idrate po w. Donk, se sa nou pral swiv ansanm avè m kounya la. Kòm nou ka wè la, mwen gen avwàn nan la, m te gentan mete l nan bòl lan, epi kounye a nou pral pran 2 ze. Nou pral pran 2 ze. Ok? Kounye a ou ka wè l byen. Fin bat li byen bat, ou ka wè l. Nou fin bat li byen bat. Epi kounye a nou pral aplike l. Sa se youn nan sekrè m kenbe pou m ka kenbe vizaj mwen fresh, clean, pwòp, epi byen idrate. W ap kite l nan vizaj ou pou 10 a 15 minit. Myriam! Vin aplike mask lan. Ok, kounye a m pral aplike pou sè m nan. Vin kanpe la. Ferme les yeux. Voilà. Konbyen minit? 15 minit. Konsèy mwen ka ba nou tou, n ap wè m pale yon ti jan diferan paske lè w gen yon mask nan vizaj ou, li pa rekòmande pou pale, pou fè de jès ansanm avèk vizaj ou paske a l'avenir, pli yo ap rete nan vizaj ou. So, se sa k fè nou ka wè m ap pale yon ti jan rèd. Mask sa tou, m t ap di nou ke nou ka fè l, nou pa bezwen fè l chak jou, nou te ka fè l 3 ou 4 fwa pa semèn. Sa depan de nou menm. Kounye a tou, mwen pral montre nou yon smoothie nou ka fè trè senp, trè fasil. Ou pa bezwen anpil engredyan ki ka kenbe w an sante. Se lèt ansanm avèk manba. Nou konn ki byenfè manba, pistach ap fè pou nou. Donk, mwen gen tout engredyan yo la, se lèt, manba, siwo myèl. Nou pa bezwen anpil, nou pa bezwen mete anpil siwo myèl. Se yon bagay ki trè senp, l ap kenbe w an sante. Ou ka bwè yon smoothie chak maten pou si w nan rejim. L ap ede w pou pèdi pwa, l ede w ret an sante, Epi peanut lan, manba menm, l ap fè vant ou pla, l fè w pèdi anpil kalori. So, e poutèt sa m chwazi fè l. M santi m vrèman biza pou m ap pale konsa. Donk, ou ka fè kantite w vle a. Ok. Ou mete kantite lèt ou vle a. Sa w konnen w ap ka bwè a. Vwala, m mete l konsa. Epi, manba. Ou ka use nenpòt, ou ka itilize nenpòt manba ou vle. 2 kiyè sifi. 2 kiyè bon. N ap ajoute 2 3 flakon glas tou. N ap ajoute 2 3 flakon glas paske ou vle byen glase. Ok. Epi, bon. Li prèt kounye a la pou nou bwè l. Cheers, guys. Si n sonje cup sa, se cup lè m t al nan Wolf's Mansion nan. Se ladan l m bwè depi lè m sot nan Wolf's Mansion nan. Si w ta renmen pou vant ou toujou byen plat, pou w ret an sante, pou w pa pran twòp pwa, pou w ret an sante anplis, ou ka toujou pran smoothie sa. Ou gen dwa melanje l ansanm avèk fig, frèz, nenpòt sa w vle. Mwen menm, mwen fè l byen senp. Plen lòt smoothie tou ou ka fè le maten. Si n renmen videyo sa, di m epi m ap fè plis videyo konsa pou nou. Ou ka wè kijan l fè vizaj nou la. Kòman w santi w? Myriam fèk sot rense vizaj li menm. Nou ka wè, m pa t pran before, men nou ka wè diferans lan. Vizaj li clean, pwòp. Yeah. Kòman w santi vizaj ou? Santi l fre? Good. Good? Yeah. Kounye a, se tou pa m. Men vizaj mwen. Yon gran diferans. Byen fre. Byen clean. Ok. Donk, si nou eseye sa, fè videyo a, tag mwen. Pa ezite tag mwen epi di m ki eksperyans nou fè ansanm avè l. E poutèt sa m te chwazi fè mask sa pou nou, paske m konnen avwàn, ze, se bagay, se de pwodui ke nou ka toujou gen lakay nou. Chak maten nou manje ze, avwàn nou fè labouyi ansanm avè l. Donk si n eseye l, pa ezite fè m konnen epi di m kisa nou panse. Apre sa, ou ka aplike nenpòt sa w vle sou vizaj ou, krèm idratant ou, nenpòt lòt bagay. Kounye a m pral benyen pou m tounen. Ok, so sa se apre mwen fin benyen, kòm nou ka wè la. M panse nou ka wè tout bagay byen, kijan po m ye. O kòmansman, nou ka fè diferans lan tou. Kounye a mwen pral just aplike krèm idratant mwen. M pap di nou ki krèm li ye. On lè n ap ka wè ak ki tout pwodui m sèvi paske m ap fè yon skincare routine pou nou. Ok. Di m kisa nou panse, si nou te renmen l, si nou te renmen l, epi fè m konnen. Ok, bye!